et sœurs, amis, invités distingués, collaborateurs, collaboratrices, abòne nou yo, nou salye nou dans le nom de Jésus. E kòm Pòl di, nou salye nou pa un saint baiser. Paske nan lanmou Senyè a mete nan nou, nou renmen nou anpil, anpil. E nan lè sa a, nou gen fyète, nou gen jwa, anpil jwa, imans jwa k ap debòde nan kè nou, pou n montre w fason jan ke w apresye travay la ke Chanèl Tacha ap ofri w lan, nou vrèman apresye sa. Nou pwouve w sa avèk salitasyon nan kè nou, pou nou di w konbyen nou renmen w e konbyen n apresye w pou jan w mete ansanm avèk nou pou nou fè travay sa. Nan fason ke ou share l. Ah! Anplis de sa, pou tout abòne nou yo ki kenbe la ansanm avèk nou. Sonje m te di w sa deja, san pa ou travay la pa t ap mache. Nou menm sèl, Tacha, se nou twa, twa sè nan Leseyè ki met tèt nou ansanm pou n pote bon pwodui sa yo pou ou menm. Si ou menm, ou pa t kanpe avèk nou, ou pa t fè l avèk nou, li pa t ap mache. Se sa k fè nou apresye w. Nou gen twa moun nou vle pote yon salitasyon espesyal pou yo menm. E pa paske nou plis renmen yo pase w non, non. Nou aprann de yo menm, nou jwenn mesaj e n ap di avèk sè Bernadette mèsi pou apresyasyon w, pou jan w pataje travay la e ke pou lanmou w gen pou travay la. Sè Mariana du kote Georgia, mèsi, kenbe la. E nou gen sè Ariel ki an Ayiti, li menm li toujou mete kòmantè anba videyo a pou nou. Mèsi. Ou menm ki pa janm fè kòmantè, èske li pa gou? M kwè menm Pyè di sa, si vous avez goûté que le Seigneur Jésus est bon, approchez-vous de lui. Si w manje manje a w wè l bon, hein, non sèlman m konnen w pataje l, men si w met ti kòmantè, l ap fè nou plis di byen wi, paske n ap santi vrèman ou ede nou nan yon lòt sans ankò pou nou kenbe sa n ap fè a. Konsa nou kontan ak tout moun, e ou menm ki pral fèk tonbe sou chanèl la, avèk kòman yo pral rive sou ou menm pawòl yo, pa bliye kontinye abòne avèk nou. E nimewo telefòn nou toujou la. Nou disponib a ou menm pou nou nan bi priyè ou, pou nou ede w priye, pou nou kapab kenbe ansanm avèk ou dan lapriyè, pou Bondye kapab fè kichòy pou ou menm. Konsèy nou pral genyen nan jodi sa, ke nou pral pale avèk ou, se yon konsèy ki se yon pwomès ke nou jwenn nan Som 100. Sa se yon pwomès, alelouya. Pwomès sa a, piske m santi m beni, e se kòmsi m fèk jwenn pwomès sa a, m ta renmen ou menm tou pou w viv sa m ap viv la anndan pwomès sa a. Nou pral fè lekti ansanm avè w. Rete atantivman pou tande, e lè w rive lakay ou, si w gen Bib ou an men oubyen telefòn ou, ouvri li pou li l ou menm, lekti sa. Se Som 100. Anpil moun konnen l wi, nou toujou repete l, men pafwa gon bagay kòmsi ou vin sote sou li, se kòmsi se premye fwa w wè l. E lè w wè l la, ou santi w ap viv li. Ou ta renmen yon lòt moun viv li tou. Poussez de louange, vous toute la terre, jetez des cris de réjouissance à l'Éternel. Servez l'Éternel avec joie, venez devant sa face avec des cris d'allégresse. Vèsè 3, li gon bagay ladan l ankò m renmen. Sachez que l'Éternel est Dieu. C'est lui qui nous a fait et non pas nous. La m renmen l. C'est lui qui nous a fait, nan fransè pa m nan, et non pas nous. Nous sommes son peuple et le troupeau qu'il fait paître. Entrez dans ses portes avec des louanges, avec des actions de grâce, dans ses parvis avec la louange. Célébrez-le, bénissez son nom. Men pwomès la. Car l'Éternel est bon. Sa bonté demeure à toujours et sa fidélité d'âge en âge. Sa bonté est bon et sa fidélité d'âge en âge. Amen. Gen fransè nan Bib ki di w de génération en génération. Sa se yon pwomès ke l fè nou. Kisa, ki leson, ki konsèy n ap ba w nan pwomès sa a? Pwomès sa a ki pale d'âge en âge, de génération en génération. Nou ap viv nan yon mond ki vrèman, vrèman pèvès, eran. W ap gade w anndan mond lan, bagay yo vin parèt. Sitou nou menm nan epòk ke nou te leve a, sitou nou menm ki leve ann Ayiti, w ap gade nou te gen yon edikasyon familyal, paran nou te ba nou edikasyon sa a jiska jodi an, ki rete yon prensip pou nou. E se yon bon prensip jiska mentnan, ki se yon bon imaj mwen menm avè w ki kenbe prensip sa. Ki prensip sa? Chak kote w rive, alèd de prensip sa, ou jwenn respè w. Se kounye a nou wè bagay yo vin yon ti jan, kon di granmoun mwen ta di, vagabondaj. Men lontan, nan tan lè nou t ap leve, nou konn toujou tande paran nou ap pale de, pa egzanp, ou ta gen relasyon a tèl fanmi, w ap wè tout paran kanpe, ki fanmi? Lè w di fanmi, fanmi entèl oubyen fanmi entèl? Yo di, non, fanmi sa a, relasyon sa a p ap ka mache. Fanmi sa a te arive fè yon dezòd, fanmi sa a pèdi vizaj nan sosyete a, li pa gen ran nan sosyete a, sosyete a pa byen regade l ankò, yo di bon, fanmi sa a ou pa ka ladan l. Yo te konn mete anpil pinga avèk prensip, jan yo te leve nou, pou n te kapab pa sòti yon eran, pou n pa sòti yon vagabon nan sosyete a, men pou n te kapab devni de moun de byen, de pèsonaj kote moun ka fè kredi, moun ka pale de yo, moun ka konte sou yo menm. Sa yo rele yo fanmi sa yo, fanmi respektyez. Men jodi an, daprè anpil paran, anpil paran, nan tan sa n ap gade, nan tan yon bon ti tan n ap gade, anpil paran demisyone. Pandan yo demisyone a, gon pakèt bagay ou gade wè kounye a n ap viv k ap antre nan edikasyon an, k ap antre nan relasyon yo. Tout moun se tèt bese. Ou santi tout moun ap mache avèk yon wont nan figi yo. Ou santi gen yon seri de paran menm lè w wè ke ou wè yo nan lari an, men yo gon kòd ki mare senti yo. Gon seri de paran ou wè vyann sou kò yo ale. Yo te gen bèl ti fòm koka yo kounye a w ap chèche. Kisa ki koz desepsyon pa yon pitit, pa yon neve, yon kouzen, pou jan w konnen fanmi an te leve trè byen, fanmi an te gen yon edikasyon dò, epi w ap gade jodi a, w ap gade jenerasyon k vini an, ou wè bagay la gate, bagay la se lanvè landwat. Bagay la, lè w ap gade l, ou di, waw! Se pa, e pa paran m te gen, e pa fanmi m te leve an, e pa jenerasyon sa. Ebyen, jodi a, kisa nou vle ankouraje w? Piske nan Sòm 100, nan vèsè 3, li gentan di nou, gen bagay nou wè Bondye fè, ou wè ki fè, ki fèt pou nou ak nou, se pa yon bon zanmi, se pa bon mari, se pa bon pitit, se pa bon fanmi ki fè l fèt, e se pa nou, se pa edikasyon nou, se pa klas ke nou te fè, se pa relasyon nou, wè, e pa lye w kite a, ou travèse nan lòt lye a ki fè l fèt, men se Bondye menm ki fè l pou nou. Tout glwa pou Seyè a, mèsi Senyè. E la ankò, li vin ba nou pwomès la, car sa bonté est grande et sa fidélité durera toujours. Li di w, de génération en génération. Mwen menm jodi a, si nou kapab ap tande m nan sewòm espirityèl, ke pawòl ke Dye mete nan bouch mwen k ap pwononse, pawòl yo fò byen, pawòl yo santi, ou anbrase yo, paske ou jwenn vi ladan yo. M kapab di, gras sa a ke mwen menm m ap viv la, li sòti de jenerasyon pa m, de manman mwen. Manman mwen, sonje manman m, mwen se pitit manman m. Manman m se yon moun ki te gen anpil gras Bondye nan li menm. Manman m se te yon fondatris, m kwè li fonde yon legliz di kote Sen Wòk, Dufresne, zòn Dufresne, nan peyi papa mwen. Se manman m ki fondatris legliz sa a, ki t anba direksyon Legliz Dieu en Christ, ri dè Fronfò. E legliz sa li toujou la nan peyi papa m. Legliz de Dieu en Christ li toujou la jiskaprezan. Nanm ap sove, moun ap vin konvèti, nanm ap libere pa filyè gras ke manman m te genyen. E jodi an, mwen se jenerasyon manman m. E mwen menm, jenerasyon pa m nan, yo pral jwenn gras pa m nan tou. Jenerasyon pa m nan ki vin gen gras pa yo. Pa bliye, se yon bagay ki a kontinye, a pèpetite, ki ale nèt nèt. Gras manman m te gen an, se nan yon paran kanmenm li te jwenn li. Paske nan, pou fini an, pawòl la di de jenerasyon an jenerasyon. Sa vle di toutotan ap gen jenerasyon, l ap toujou fè menm liye a. E sa ke nou vin di w, an nou lapriyè, mes frères et sœurs, zanmi m yo, kòlèg yo k ap tande nou la, an nou lapriyè pou jenerasyon nou yo. Ou menm jèn fi, jèn gason ki toujou tande evanjelis la, lapriyè pou jenerasyon fiti w. Paske pa bliye, demen ou pral gen yon jenerasyon, demen ou pral fè fwaye. Fwaye pral mennen w nan yon jenerasyon. An nou kontinye lapriyè pou jenerasyon nou yo, pou Bondye kapab kouvri yo avèk gras la, pou jenerasyon nou yo pa deteryore, pou jenerasyon nou yo pa dezaktive, pou jenerasyon nou yo ka rete yon bon imaj, pou yo se yon bon pwodui, menm pwodui ke mwen menm avè w n ap vann jodi a, bon pwodui moun ka tande nou, ka fè nou kredi, pou yo menm tou, pou pwodui sa swiv yo, yo menm pou yo ranmase l, pou yo fè kontinite pou jenerasyon pa yo. Nou vin nan yon moman, mè e pè de fanmi k ap tande nou la, an nou lapriyè pou jenerasyon nou yo. Paske nou menm sa n ap viv la jodi a, li fè nou mal. Gen pafwa se plenn nou plenn. Gen pafwa nou pa ka pale. Bagay la tèlman sal, li tèlman lèd. Nou pa ka pale. Sa pote anpil maladi pou nou, strès, kolestewòl, sik, tansyon. Tèlman nou pa ka pale. Paske lè nou t ap leve a, se pa sa. Manman ak papa nou, nou pa t jwenn sa. E nou menm tou nou vini, timoun yo, nou ba yo edikasyon, nou mete yo lekòl, nou mennen yo legliz, nou fè tout lòt bagay, nou leve yo byen. Epi jodi a, sa yo vini remèt nou, se pa sa nou te atann de yo. Lè konsa nou santi nou pran yon kalòt, nou pran yon souflèt, nou santi nou imilye, nou santi vrèman, se plenn nou plenn. Si gras Bondye pa t kouvri nou, nou pa konnen ki sa nou t ap fè. Paske nan sa ou vin tonbe a, se pa yon bon imaj, se pa bèl bagay. Li parèt bèl akoz de lajan. Li sanble l bèl, men l pa bèl. Sa vin rann timoun yo pa menm vle ret chita nan edikasyon pou yo aprann lekòl, demen pou yo chèche yon bagay pou yo fè, pou yo vin nan menm pwomès la, pou yo vin chita pami lègran. Yo pa wè l konsa. Yo pito detounen vi yo. Yo pito detounen avni yo. Ou vin wè jenerasyon, yo gon avni, avni yo vin pa gen, yo pa bay enpòtans a avni yo. Yo pa vle fè le meyè. Men mwen m avè w, nou konn pwomès la. An nou lapriyè pou yo. Jodi a m mande nou tout sèvis sa. E kèlkanswa moun nan ou gon jenerasyon, menm lè ou poko antre ladan l, ou gon jenerasyon, an nou youn lapriyè pou lòt. Menm jan otè a di, serrons nos rangs autour de notre maître. An nou lapriyè pou yo. Lapriyè si ou menm nan jenerasyon pa w la, gen k poko touche pa viris sa. An nou mande Bondye pa kite viris sa tonbe lakay ou. Pa kite viris sa vin derasinen nou. Pa kite viris sa vin anndan kè nou. Viris sa, di Seyè tanpri, pote yon vaksinasyon pou derasinen, pou dechouke, pou dekòtike viris sa. Men pou nou kapab jwenn solisyon, se dan lapriyè, pa lapriyè. An nou ankouraje yo, an nou lapriyè pou yo, an nou konseye yo, an nou ba yo de konsèy e di Seyè tanpri jenerasyon nou yo, jenerasyon nou yo, piske w fè nou pwomès w ap beni yo de jenerasyon, w ap beni nou de daj an aj, w ap beni nou, w ap kenbe fidelite w anvè nou de jenerasyon an jenerasyon, daj an aj. Ebyen, pwomès Bondye se wi amèn. Pwomès Bondye pa gen manti nan sa. Mwen m avè w, an nou kwè. E pandan nou kwè a, an n fè tout sa k depann de nou menm pou nou toujou kenbe yo dan lapriyè e nan ansèyman pou ke jenerasyon nou yo ka sove. Oh, de viris sa. Frè m, sè m, m te kontan wi pou m te fè ti mesaj sa ansanm avè w. Ke m konnen mwen menm avè w kounye a, nou gen yon obligasyon nan men nou. Nou lapriyè pou jenerasyon yo, paske li te gentan pwomèt nou sa. De jenerasyon an jenerasyon, daj an aj. Bondye beni nou.